se manje, se kit. Sa e kado manman, pa vre? Ki vle di, w asire w jodi a, ke tout manman yo prèske ap gen yon kado nan men yo. Gen manman yo ki gentan gen kat nan men yo, yo fin manje, yo fin dine. Kounye a la m ka di w ke m byen kontan mwen gen kit pou yo, sa e kit alimantè. Donk mwen nou gen lòt kit laba. Ou ta renmen pran kote pou mwen? Ba yo. Wi, de twa kit sa yo. Ba yo ban m. La m kontan e m wè nou gen anpil kit, manman ap resevwa kado. Travay sa n ap fè a, m ban nou garanti, se yon travay ke gouvènman ap rantre ladan de tanzantan. Pou yo wè m kado ane pwochèn, si tout manman nan Site Solèy ka jwenn kado, ka jwenn manje. Jodi a la, yo wi. Fanmi, jodi a, nou fete avèk prè de 400, 500 manman nan Site Solèy. Manman ki jwenn kado, ki jwenn manje, manman ki gen kit alimantè, wè, ki bay pou manje lakay yo. Men m ba w garanti, ane pwochèn n ap rive plis. Ok? E la se kòd. Kòd se, an nou di kòd Bwouklin, se moun k ap fè travay sosyal nan zòn nan. Jodi a la, ministè afè sosyal, gouvènman, prezidan Martelly, premye minis la, mi Jean Jacques, tèt kole, tèt kale, nou degaje nou la, jan nou kapab, pou manman Site Solèy te ka fete. N ap kontinye fete tanzantan chak ane, e n ap di yo ke nou renmen nou anpil.